Hey guys, Bondye beni nou, m espere ke nou anfòm avèk Jezikri. Jodi a m ka kriye alelouya paske se yon jou de viktwa e de glwa li ye pou mwen, paske m gon yon struggle, m te gon yon konba m te konn ap mennen. Men jodi a le Senyè ban m fòs an depi de tout priyè m. E jodi a m te genyen posiblite pou m te just vole tèt montay sa, ki se te met linèt nwa atè. Wi men frè Gab, M gen yon zye kristal. M te pèdi yon zye lè mwen te gen 1 an edmi. E li vrèman pa t fasil pou m te grandi kòm etan yon anfan. Dèfwa m te konn ap gade kòmsi tout timoun ki nòmal. Epi. Epi m di poukisa m pa ka fè sa ap fè, paske yo konn pa t vle jwe avè m. Gon epòk yo di bon talè zye w pa tonbe, nou pa pral jwe avè w. Dèfwa m konn santi m ekskli. E lè m kòmanse ap grandi, m te vin jwenn anpil struggle, jwenn anpil bagay ki te vin kreye yon sòt denferyorite nan sosyete a. Men m beni non Lesenyè paske m te fè rankont ak Kris. Paske vrèman pa t fasil e pa rapò avèk tout twou k te gen nan nanm mwen. Se sa fè m te konn renmen di betiz. Paske gen sèten moun ou wè k vin mechan jodi a, gen sèten moun ou wè k pa bay lavi regle anyen. Se paske l gen yon pati nan li menm ki just rete k pa la ankò, k etèn. Lè w frape l, wè l pa santi anyen, e pa kè l genyen, e pa aksyonè l aksyonè dèfwa, e pati an menm. Mwen menm m te rive yon kote sansiblite m t ale, paske m te wè sa fè dèfwa ou ka pran yon katouch, yo ka kouri lopital avè w, ou gentan opere. Men dèfwa gon kout lang yon moun ba w, l ap swiv ou pou jiskaske w mouri si Bondye pa entèveni. E gen anpil moun nou wè ki fè depresyon jodi a, se yon moun ki lage l ladan l. Jodi a menm mwen, kòman w santi w? Te vle wè m? Lè w wè m sou stage, lè w wè m gen plizyè moun devan m, e pwen m te pran. Jodi a m fyè pou m avle feblès mwen, pou wè e pa mwen te konn ap travay. Se pa mwen ki gen fòs. Dayè m souvan ap kriye prèske tout tan, ap di Senyè men m pral moute. Men yon moun di m yon pawòl, m jis pa okipe w. Men pa rapò avèk bagay, m just kontinye ap viv. Men an depi de tout sa ke m genyen, lè m ap gade kòmsi sa ke Bondye reyalize avè m. E m ap tou di sa, m pa vle moun ede m priye pou gerizon. Paske aktyèlman la, m gon bagay ki nan mwen, m gon bagay ki anndan m. M plis tankou yon moun ki te gen nenpòt 3 zye. Paske le Senyè è souvren. Men si Bondye vle yon lòt bagay nan kò m, li wè k ka glorifye non l. Je suis volontaire. Jodi a m pran desizyon m e pa pou YouTube, e pa pou Facebook, e pa pou fè grenn view. M gen nenpòt 6 an linèt la nan zye m. Yo konpare m a moun, yo di m tout bagay. Yo di m blofè, yo di m vòlè. Dèfwa m di Senyè si yo te konnen sa m ap pran. Dèfwa, pye m ap tonbe nan twou. Pye m konn ap tonbe nan dlo santi. Ti kèt pou sa m toujou gen linèt la. E pa renmen m renmen l men lè w wè l ou panse l vin bay size mwen. E pa di m di kòmsi m p ap janm mete yon linèt nwa nan zye m ankò non. Non, m pa janm di sa. Men jodi a m te vle pou m te moutre nou. Pou m te moutre nou paske antanke sèvitè de Dye, antanke moun k ap fè efò pou wè kòman k ka mache sou liy Kris paske l ap retounen trè byento, legliz la gen pou l anlve. M te vle pou m pa t gen anyen pou m te sere paske limyè pa gen lonbraj. E ane pase Lesenyè te fè m operasyon, se youn nan rezon k fè jodi a m kapab retire l. E m leve yon maten apre m fin priye epi Lesenyè ouvè, Lesenyè pran men m pandan m pase l nan vizaj mwen, zye kristal la sòti. Epi gon pil bagay k ap sòti ladan l, menm jan w k ap gade la. M te ka sere sa yo pou mwen. Pa gen moun ki renmen avli feblès yo. Paske Kris vin moutre m ke feblès mwen se pwisans mwen. Di m fòs ou m a di w kote w ap echwe, men di m feblès ou m a di w ki kote Bondye pral itilize w. M rann kont se paske linèt nwa a se te yon pride, yon fyète l te ye pou moun pa t wè defo m. Men jodi a, lè w wè m sou sèn, lè w wè m sou yon stage, lè w wè m sou yon chè, lè w wè m ap fè mizik, m ap mikse mizik mwen, m ap fè pwòp videyo, fò w konnen se pa Frè Gab, men je puis tout par celui qui me fortifie. Merci Saint-Esprit. M voye yon mesaj avèk chak grenn moun ki manke yon pati nan kò yo. a chak moun y ap rele kokobe, a chak moun y ap rele andikape, ka fè plis. Pa koute sa moun ap di. M salye Eugenie, menm jan l te di nan mizik li an, andikap la e lè sèvo limite. Jodi a la, sa ka rive mwen manke yon zye, men Lesenyè ban m vizyon. Vizyon pa vle di m ap wè, men moun ki avèg ki vizyonè. Men se lè w gon kote w vle rive. Se lè w wè pi lwen ke pwent nen w. Se lè w ka fè yon pa, ou fè 50 aksyon avèk grenn pa sa. Se pa lè w fè 50 aksyon pou w fè yon pa. M ap di bon kouraj avèk tout moun ki pèdi yon pye, ki pèdi yon je. 12 janvye mete w nan sikonstans ke w ye a. M ap di w bon kouraj. Lavi pa fini depi gen Jezi. Yon lè, nou gen pou n gen tout kò nou, tout nou menm, paske Kris ap retounen. E ou menm ki la, ki te konn kritike m, mwen padone w. E se dwa w, paske depi m te kite pwen entèwogasyon, fò w te reponn kesyon w pou mwen. Men jodi a, men mwen. M pa wont ankò. M gon zye kristal. Tout sa w te konn ap fèt yo, e pa t frè Gab. E te Jezi. M kondi nan nwit, m fè prèske tout bagay. Lesenyè fè m fini lekòl mwen. M pase, m fè lekòl primè m, lekòl segondè m, m fè inivèsite. M marye avèk yon bèl fanm. Bondye ban m yon bèl fanmi. M salye Zi, m salye madanm mwen, cheri m renmen w. M salye paran m yo, m salye w papi cheri, Bondye beni w. Mèsi. M salye w papi, Bondye beni w, mèsi. Mèsi paske jodi a m ka di m gason. Mèsi paske jodi a m ka di m gason. Mèsi pou envestisman w. Mèsi manmi pou tout tan w te konn mennen m lopital. Ou te renmen m. E se lanmou ke nou ban mwen ki fè m te kontinye avanse. Se sa fè m di ou menm ki la, renmen tout moun, renmen nenpòt moun ki deyò, ki bò kote w. Lanmou se pwisans li ye. Lè w renmen yon moun, ou pèmèt ke l rive lwen. Lè w renmen yon moun, ou pèmèt ke l santi l egziste. Mèsi avèk chak moun. E m ap di nou la ti mouton la pi rèd. N ap avanse. Bondye beni nou. Bondye ansanm avèk nou. Rete avèk lapè de Jezikri. Mèsi avèk tout staff Enspirasyon Divin. Mèsi avèk legliz mwen, Pòt Etwat. M salye pastè Amel Lafleur avèk tout ekip li. E m salye apot Feder ak tout ekip li. M salye chak grenn moun ki toujou la pou mwen, ki pou te fè jodi a kapab avanse. Tout glwa pou Jezikri. E m beni non Sentespri pou chak grenn kouraj li ban mwen. E m konnen yon grenn jou, sa va fini. Bondye beni w, Bondye ansanm avèk ou.